Sa yon zòn ki chaje vòlè ladan l, m pral eseye gade pou m wè si se vre menm. Jodi a la, m pral pran nèg yo sou yon plan. Ant m bon sou yo oswa yo bon sou mwen. M gon moun nan sa la, m ap retire l ladan l epi m ap file nèg yo, m ap pran yo non plan. M pral eseye gade yon bagay pou m wè. M pral desann anba kot patnè m lan anba la, epi m pral jere yon may pou m wè ant yo bon sou mwen oswa m bon sou yo. M ap swiv pou m wè peyi sa, sa k gen ladan l. Yo, Ayisyen! Ayisyen! Sa k genyen? Sa k genyen? Vin ban m yon foto la, monchè. M ap pase wè misye talè, ou pa ka rele m. Vin ban m yon pik, monchè. Mwen pa gen anyen pou fè, ou bezwen pik menn. Vin ban m yon pik, monchè. Pa Ayisyen parèy mwen ye, menn. Yon pik m mande w, ou pa ka ban m yon pik, menn. Ban m yon pik, monchè. Sa k genyen? Ban m yon pik, ban m yon pik. Pouse m pik, monchè. Pouse m pik. Pouse m pik. Ou wè m bon? Poze w ap jwenn pik. Bon mwen. Ou wè m bon? Tout sa yo nèt e pik w ap jwenn. Pouse m pik. Pik w ap jwenn. Pouse m pik pi rèd. Ou jwenn pik wi menn. Ban m pik. Ban m pik. Fout mwen pik. Pouse m pik. Gade yon kaka kote misye. Shit. Fout bon sou vòlè a. Shit, ti bouch sa mesye li pa gen algo ladan. Li ka gen algo. Shit. Bay papye. Woy. E pa lwa gen anyen. Shit, m pèdi telefòn mwen an, kot misye fè? Kote m pral jwenn misye? Gade kaka. Gad kote vòlè mete m. Ooh. Lò vòlè l pa bon. Si m te di misye men bouch li tonbe, m pa t ap pèdi telefòn mwen an.